Bonjou oubyen bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Wap Gade, Wap Tande. Pa bliye nou di w chanèl sa nou la pou n poste tout sa ki pozitif, tout sa k ap pase nan etchenmay la, tout sa atis ayisyen yo ap fè, nou la pou nou fè w wè l. Kit se komedi, kit se mizik, whatever sa atis yo fè a, nou menm nou la pou nou fè w wè l. Ebyen, nou p ap pale anpil. Jodi an nou vin fè w wè ti bout videyo sa, kote yon bagay ki fè menm mwen menm k ap pale la, sa fè m mal anpil. Kote yon dam vini nan yon antèman, epi malerezman yo boule machin li. Donk, nou menm Ayisyen, sa k fè m plis fè videyo sa, se pou m pote yon konsèy pou nou. Mwen ta renmen konnen poukisa ti nèg nwa pa vle wè nèg nwa. Poukisa blan yo n ap gade yo toujou gen antant, pandansetan nou menm Ayisyen, nou toujou yonn ap fè lòt mal, yonn pa vle wè lòt. Yon moun reyisi, yon Ayisyen reyisi, yon Ayisyen parèy li rayi l poutèt sa. Yon Ayisyen vwayaje l al nan peyi blan, l al travay pou l ede ti fanmi l ki Ayiti, Ayisyen ki Ayiti a li menm, kisa l fè? Li fè maji, li detounen moun sa. Mezanmi Ayisyen, li lè pou nou pote yon chanjman lakay nou. Videyo sa se pou sa mwen fè l spesyalman jodi a. Ebyen, m ap mande w menm pou w ankouraje nou, pa kite rasis pote w ale, pou w ankouraje travay k ap fèt la, klike sou bouton abòne a epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka ankouraje nou, pou nou kapab toujou pote bèl mesaj pou ou. Paske se pou sa n ap travay. Donk, se jan m di nou an, Ayisyen, li lè pou nou chanje, paske sa n ap fè yo pa bon. Moun nan pa ka vini nan antèman, l ap sibi yon premye pèn, epi ou boule machin li ankò pandan antèman an fini pou l al lakay li. Mezanmi, ann pran konsyans, nou fè twòp mal, nou fè twòp krim, bagay sa yo pa bon. Ebyen banm kite nou a videyo a, gade videyo a epi tande sa dam nan ap di, tande jan dam nan ap kriye, paske sa fè m mal mwen menm tou. Ebyen, n ale, n ap wè pou yon lòt videyo. Pa bliye sa m di nou an non. Aktive ti klòch notifikasyon an. Klike sou abòne. Si w renmen videyo a, fè m wè pous ou. Ba l yon like kounya. Epi kite yon kòmantè pou di kòman w twouve sa. Paske mwen menm m ta renmen tout Ayisyen chanje. Ou menm si w ta renmen sa tou, kite yon kòmantè, pataje videyo a bay yon lòt moun pou fè l wè l, pou fè l tande sa k ap pase yo. Mwen renmen nou anpil. W ap gade, w ap tande. Baw! Machin nou k ap boule a. Eskize, li vin nan antèman, yo boule machin li. Ok, vwala, dam sa se mèt machin nan, e li pa ka pale. Li vin nan antèman e Hospice Pétion, e lè l soti deyò a pou l al pran machin li, e yo boule l.